pe dlo, ban m bay koupe a. Nou menm tou, si nou pa t pèlen, se pa sa nou t ap fè pou nou te jwenn yon nèg. Ou menm si w pa t vòlè, ou pa t ap dèyè kidnape pouchon non. Doya nou bezwen nèg nou fè kèlkeswa sa l ye a pou nou ta. W ap gentan konnen tande. M di m pa kanpe sou vyolans avè w. Al voye je sou manman w pito ki kouche lòt bò a prèske mouri a. Manman m malad? Wi. Si w tande yon rèl nan zòn nan konn se li. Ou wè m gen kèk semèn pa la monchè. Si w tande yon mouri. Medam sa yo rann mwen pase yon sèl mizè mesye pa ti mizè non. Ebyen esplike m m manke konprann. Bon se pa kap esplike m sa la mwen m manke konprann sa se pa kap di m nan. Nou pa konn de kwa ap pale ansanm? Wi depi lè tann dat ou te pale m te pa fè de sa misye tap fè li menm avè de kou. Mwen m panse nèg sa yo bay vag ak bagay sa monchè. Bay vag baz. Yo tou nan bagay la toujou? M ap tande w wi. Mwen ka di w, sa pran konsyans de anpil bagay sa l te konn fè, m p ap ba w manti. Jan sa pale, li regrèt de sa l te konn fè. Pa gen sa w fè, ou pa wè l. E pi gwo bagay ki te ka kale w ki se konsyans ou. Ey, Fafa, mwen m toujou di yon moun sa, pafwa lè yon moun fè mal avèk ou, kreye mwen ou fè byen avè l. Wi, m te toujou di sa. E jounen jodi a m al kay sè a, se kòmsi sè a konsidere mwen menm avèk ou. Kòm yon ti dye. Kòm yon ti dye. Nan peyi a. Nan peyi a w ye? Ou konnen depi w bezwen m kote w ap jwenn mwen. Ou pa fè nouvèl menm? Enben, epa apa w ta pral kote m la. Se talè a la m t ap pale avèk mesye dam yo la, yo di m ou ap pase kote m. Wè m ap prese wè m gentan kontre avè w la. Ah ou gentan wè mesye dam yo? M te wè yo wi. Kalo, ou tande pwoblèm? Se pa pase m. Pwoblèm te anvayi m, manke fè lanmò wi. Kounye a la se kleren ou ta pral bwè, m konnen w renmen ti kleren w. Ebyen, se Bondye pou di mèsi paske jan ka a te ye ka lanmò l ye. Kalo, lè m di w pwoblèm nan. Gen Bondye. E si se pa Jeff, pitit gason m, m chire wi. Ebyen. Kalo konn tande li vin yon ti doktè. Ti doktè sa a menn fen, men w a bon pase l.